San pran souf. Nou klè ke n ap eklèsi yon bagay ki enpòtan pou tout moun ki la e pou laprès ki prezan kounye a la. Bagay sa k ap fèt nan nonsiyati apostolik la, s on bagay se madan Lalin, se madan Sisonn k ap fè rakèt sou do pèp la. Menm ajenda ki prepare kay nons lan, se Nasyonzini ki prepare l. Lojistik ki prepare, se anbasad amerikèn, Nasyonzini ki prepare l. E tout moun ou wè k ale ladan l yo, s on bann esklav yo ye, blan di yo vin la, yo vin la. Gen nan yo ki menm bezwen al la, se Nasyonzini ak madan Sisonn yo rele, manman, mete non m pou m vini. S on bann esklav. Men, m pral di nou yon bagay, i gon ti verite fò nou admèt li. Jovenel s on vòlè, se asasen, se kriminèl, men gon bagay lè l di ki bon, fò nou dakò. Nou sonje Jovenel te di men ti rès la la. Ti rès la se pou visye sa yo menm ki nan siyati apostolik la. Ti rès la se pou vòlè sa yo menm. Se pou san manman sa yo menm. Manjatè sa yo menm. Nèg san kolòn vètebral sa yo menm. Ti vagabon sa yo menm. Men sa fè m mal lè m ap gade yon nèg kon Victor Benoît, 80 kèlke zan, epi ki visye konsa. Mwen m ta renmen konnen lè Victor Benoît mouri, lè yo pral fè orezon finèb pou misye, kòman yo pral di, Partez en paix, papa visye, partez en paix, papa chat, ou fè tout vi w ap trayi pèp la, 2004 ou ban nou koudeta, ou boule Péligue. Men kounye a, yon gwoup moun mouri. Janvye paralize, Benito pran bal, zanmi sa pran bal nan je, w al negosye a blan. Victor Benoît, papa chat, kòman w ap mouri la? Sa k ap fèt la, se yon bagay, erezman, te genyen yon seri de pati politik ki onèt, erezman, te gen sektè demokratik la, altènativ la, ki la. E nou wè sa y ap fè? Y ap fè yon bann fo tweet. Ò, e, senatè Nenel di sa. Yo ekri sou senatè Beauplan. Pou yo wè si afè divèsyon. Pou, e gon bagay nou pa wè. Anbasad amerikèn di nan tout kòlòk l ap òganize, se premyè fwa l fon kòlòk, i wè visye manje konsa. Nèg yo manje kon chat. Se premyè fwa yo wè yon bann nèg. Anbasad amerikèn di, i gen enpresyon nèg sa yo te fè yon mwa yo pa t manje pou yo te al manje la a. Se yon bann visye san kolòn vètebral, yon bann manje atè. Yon bann nèg san ti souf kout, yon bann nèg ki gen ce que j'aurais appelé en français, ils ont l'ivresse du pouvoir, yo pa ka viv san pouvwa. Men nou gon bagay yo bliye. Yo mèt mouri, yo p ap ka travèse pèp ayisyen sa a. Yo mèt fè sa yo vle, yo p ap ka travèse pèp ayisyen. Èske yo te la? Sa yo, yo te nan manifestasyon? Ki nan ki jan w wè Victor Benoît nan manifestasyon? Ki nan ki konn wè Paul Denis nan manifestasyon? Ki nan ki konn wè moun fizye yo nan manifestasyon? Ki bò yo konn ye? Yo konn nan manifestasyon? Nèg mache kontre yo konn nan manifestasyon? Èske yo konn doulè moun Bèlè, moun Lasalin, moun nan Maya, moun Senmak, moun Okay? Èske yo konn doulè nèg kon Cavens ke yo dèyè arete la paske l pa vle Jovenel vini? Èske yo konn sa? Èske yo konn doulè Kilik? Èske yo konn doulè Paul Joanel ki nan penitansye nasyonal la? Èske yo konn doulè Patrick César delege Fanmi Lavalas ki nan prizon? Non yo pa konnen. Men m gon ti pwoblèm avèk nou wi. M pa ka pa di l tou. Men laprès, sa m pral di a laprès pa pran l, pa pase l. Pa pran l. Lòtrejou m te di nou yon bagay pou n al chèche pou mwen sou rezo yo. Pa gon moun la k vini k di mwen l. M t ap li sou rezo, sonje m te di nou sa, yon nèg ki te ekri tout sa n ap fè la se rans, gon sèl bagay pou n fè l pou n rezoud li. Nou refize chèche l pou mwen. Kisa l ye? Kisa l ye? Kisa? Kisa? pa fòt mwen, m pa wè l, m pa ka di sa m pa wè. Paske fò m, ou konnen nou, sektè demokratik la, nou pa gen okenn, tout zam nou, se l'arme de la dialectique. Mwen m te wè l sou rezo yo, men m pa, kisa m kite? Sou rezo yo, wi. Pa egzanp, kòmsi, si nou fè sa nan 3 jou, kisa? Pèp ayisyen, n ap pran desten n an men. Pèp ayisyen, mobilizasyon an pral reprann. Kote m ap pale avè nou la, tout pati politik ki rete kola pèp la, yo pral nan tout depatman yo pou yo kòmanse mobilizasyon an. Ou konn pou ki m poko bay kalandriye a la? Se paske gen depatman ki di fò n al wè yo anvan. Paske yo gen moun ki te blese, fò n al pale avè yo. Yo gen moun ki mouri, fò n al pale avè yo. Nou pa ka lanse kalandriye a konsa san nou pa al pale avè yo. Apati de demen, tout sektè demokratik la, altènativ konsansyèl la, y ap pran baton pèlren yo, pral kòmanse nan tout depatman yo, e pou mobilizasyon kòmanse, pou nou di Mèt Benn, pou nou di tout papa visye yo k nan nonsiyati apostolik la, men kwa manman yo, men kwa papa yo. E pou nou di legliz katolik, losti anpwazone sa, nou p ap pran l. Nou p ap pran losti anpwazone sa nan men legliz katolik. Èske nou pare pou mobilizasyon reprann? N a repare tout bagay, pou pran tè tout.